Ban m poze yon kesyon, Blan. Manman w avèk Liline, reponn mwen sensèman, manman w avèk Liline, sa w pi renmen? Reponn mwen sensèman. Manman w a Liline, sa w pi. Non, pawòl sa m p ap pale l. Li gen sa m renmen. Non, m konnen. Non, gen yon afè pi renmen. M ap pale w pi renmen. Wi, m konnen. Pi renmen. Pi renmen. M konnen sa w vle di a. But ou ka di Liline. Ou pa konprann, ou pa bezwen, ou konprann? Ou ka chwazi youn, pi renmen. Paske gon moun ou pi renmen. Ki moun ou pi renmen, man, m p ap fache si w di Liline. Man, m p ap fache, man, m deja konnen se Liline ki pral madanm ou. Ou pa bezwen pè di l. Manman avèk Liline, sa w pi renmen? M renmen manman m tou, li menm pi fè m wi. Wi? Ok, good job. Good job. M pa ka kouche menm. Wi, menm kote avè l. Ok, ok, ok. Nan fini, m renmen Liline. Liline, ok, good. M gentan konprann ou. Ok, Blan, m gentan konprann ou. Se mwen ki pou pwoteje w, m gentan konprann kote w ye. So, m pa bezwen ale pli lwen toujou pou bagay la al gate la, m gentan konn kote w ye.